Se te dènye konsèy ke m te gen pou nou. E m panse ke videyo sa li menm li te ase long, paske sa deja fè plis ke 45 minit depi m t ap prezante nou videyo sa, ki li menm te gen anviwon 5 fasèt, 5 aspè, ebyen 5 pwen enpòtan kote ke m t ap pale nou de 5 bagay, ebyen jisteman nou pa sipoze kite moun janm vòlè lakay nou. E kòm dènye bagay, jan nou wè m te di nou an, se pa janm aksepte patisipe nan kèlkeswa rityèl, ni satanik, ni masonik, avèk ki kèlkeswa moun ke nou pa fè konfyans la. Si se yon moun ke ou vrèman fè konfyans, ok, men depi w wè moun nan ap fòse w pandan ke w pa gen volonte pou sa, epi depi se yon moun ou pa fè konfyans, se yon moun ki konn nan politik, nan polemik avè w, pa rantre nan kad, pa rantre nan kontèks sa, pa ale nan bagay konsa. Gen danje nan bagay sa. Yo ka vòlè anpil bagay nan ou. Gen bagay nan ou ki egziste, ou pa konnen men franmason yo konnen l. Tèlke chans ou. Espri ki pwofese nan talan ke w genyen an. Yo ka pran l yo mete l sou yon lòt moun. Wi. Gen anpil bagay yo ka pran nan ou. Yo ka pran chans ou, talan ou, orijinalite ou, yo ka vòlè l tou. An gwo, si n ap fè yon rezime global, si n ap fè yon sentèz, nou kapab di, 5 bagay sa yo ou pa sipoze janm kite moun vòlè nan ou a, ki sa l ye? Premyèman, se rèv ou. Dezyèmman, si ou se yon fi, se vijinite w. Twazyèmman, se pasyans. Katriyèmman, se konfyans. Epi senkyèmman, se orijinalite w, chans ou, ansanm avèk talan w. Ok? Dènye pwen an se, m ap redi l ankò, orijinalite w, chans ou, ansanm avèk don ak talan ke w genyen, yo ka anlve l, yo ka prive w de li mistikman. E ki vin fè ke ou menm ki genyen l lan, ou fè tout vi w ap pratike l, ou pa janm ka reyalize anyen. Alòske on moun li menm ki nèk parèt avèk chans sa ke w te genyen an, vin mete sou tout lòt chans moun li deja vòlè yo, ou wè li fè boum li eksploze. Gen de prèv ke m pa ka jwenn pou m jistifye sa m di an. Men nou menm m ba nou responsablite al fè rechèch. Chèche, poze kesyon e n ap jwenn detay sou sa m di nou an. Se vrèman enpòtan. Mèsi guys. Mèsi a ou menm ki te pran swen e le tan pou te gade videyo sa a. Mèsi a ou menm ki deja abòne a chanèl la, ou menm ki poko fè sa, ou kapab fè sa kounya la menm. Pa bliye kite yon like pou mwen sou videyo sa, kite yon kòmantè pou mwen pou di m kisa w panse de videyo sa. N ap gen pou nou wè ankò nan yon pwochèn videyo. Mèsi, a la pwochèn. Designski.